You want 14 Pro Max? Yeah. And brother Price? The price is Si w pa dakò ke li fè w sa l vle, ou se pi gwo engra ki egziste. Bonjour, bonsoir mes amours, kòman nou ye guys, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye mes amours. Jan nou ka wè la cheri m yo, n ap tande vwa m gwo, vwa m gwo tankou m ta di yon moun ki fèk leve nan dòmi. Yes, m sanse fèk leve, but m pa fèk leve. Sa k fè sa? Paske m te leve bonè pou m te kapab mete garbage deyò. M pa t gen sachè plastik ou sipoze mete l, yo ba ou, alò yo rekòmande w fòk se ladan yo pou mete fatra a. Mwen pa t gen, m te oblije leve bonè pou m te kapab al achte l epitou pou m met fatra deyò. Mes amours, jodi a la, Sisi vini avèk yon lòt videyo pou nou guys. Anvan menm mwen antre nan videyo a, m ap pran ti tan pou m remèsye tout nouvo avèk ansyen abòne m yo. Mèsi anpil anpil mes amours. E ou menm ki poko fè sa, mwen swete videyo sa, se li menm ki pral fè w abòne kounye a. E please, lè w fin abòne, pa bliye peze ti klòch la pou lè n lage yon videyo, pou se premye moun ki jwenn videyo sa. Mes amours, m pote yon lòt videyo pou nou jodi a ki se yon ti chita pale. Guys, kiyès ki renmen lè yon moun di yo engra? Kiyès ki renmen mo sa? Epi tou kiyès ki renmen di moun engra? Tankou m ta di, lè yon moun fè yon byen pou ou, menm lè moun sa ta vin fè w yon bagay ki pa bon, si w ta anvi di moun, oubyen eksplike moun, ou di mwens di moun sa yon bagay ki pou deranje l alekstrèm, lè w, si toutfwa ou ta nan ti kont ansanm avèk moun sa ki te fè bon bagay pou ou a, l te met yon sèl ti grenn bagay la. Lè w vin chita ou reflechi, ou di kèt, m p ap pale lèd avèk moun sa, m p ap ba moun sa repons sa, m p ap konpòte m konsa avèk moun sa. Paske li te fè m yon bagay ki byen. Yes, li pa t antere manman m pou mwen, li pa t antere papa m pou mwen, but nan moman ke mwen te bezwen èd la, ou di mwens mwen te bezwen moun sa, li te la pou mwen. E, oubyen li te rann mwen sèvis sa, oubyen li te ede m. E menm mo sa tou timoun, m vin wè l yon lòt fason tou. M vin wè menm mo sa fè w sanwont. Menm mo sa koz ou achte figi moun e menm an retou fè w gwo malonèt. Menm mo sa rann ou mal. Menm mo sa rann ou konpòte w jan w pa t sipoze konpòte w anvè sitiyasyon an. Menm mo sa tou vin rann ou ou lèd an bon kreyòl. Paske w wè mo sa, moun nan rann ou sèvis la, oubyen moun nan te la pou ou nan moman an, ou di mwens, moun nan fè yon bagay ki bon pou ou e ke w te pran plezi ladan l lè l te fè l la. Menm moun sa ki te fè sa k te fè pou ou ki te bon an, èske w konnen se menm moun sa ki soti pou ta pase figi w nan fatra? Èske w konnen menm moun sa pran w, li trete w, li trete w lèd? Èske w konnen menm moun sa pran w tou, li vin itilize w yon fason, li vin fè w tankou, menm ap trete w de sanwont? Paske ou menm ki te konn sa moun sa te fè pou ou a, ou pa vle rann moun sa engratitid, ou oblije pafwa fè mea culpa, e menm moun sa tou li menm nan, li oze poutèt sèvis la li te rann ou an, si ke li fè yon bagay ki pa bon, li fè yon bagay ki mal, li aji avè w yon fason ki lèd, ou pa sipoze fè anyen. Paske li te rann ou sèvis. E si ou fè yon bagay, ou fè yon reyaksyon ki pa bon, ou di mwens ki pa fè l byen, li di w engra. Ou sipoze apresye sa moun nan te fè pou ou a. Yes. Ou sipoze moutre moun nan ke sa l te fè pou ou a, ou vrèman pran sa a kè e ou vrèman, vrèman, vrèman p ap janm bliye sa moun nan te fè pou ou a. Sa vle di, se chita pran tout sa l fè w ki pa bon, konsidere w bon. Sa vle di kite l ranse avè w jan l vle, jan lide l di l. Kite l di w mo k depase, ou pa ka ba l repons. Paske l te rann ou sèvis, paske l te fè yon bagay pou ou. Se kèlkeswa sa l fè w, kite l fè w li. Li souflete w, kite l souflete w. Paske l te fè byen pou ou. Se mo sa yo renmen di. Si w pa dakò ke li fè w sa l vle, ou se pi gwo engra ki egziste. Non, si se pou sa w te mèt engra cheri. Ou pa ka kite moun ap ranse avè w nenpòt ki jan. Ou pa ka kite moun ap fè w nenpòt bagay ke ou pa t ap janm oze pran nan men moun nan. Paske l te rann ou yon sèvis, ou pè mo engra a, ou kite l ap fè w li, non. Se pou m di nou timoun, mo sa se yon mo m te pè anpil. M te pè, m te pè, m te pè. Mo sa mwen menm m p ap ba nou manti, m pa pè l ankò. Mo engra sa, si nou pè li, l ap fè nou manje sa n pa sipoze manje. L ap fè nou sanwont, jan m di nou an. L ap fè moun jis, stil ap trete nou mal. L ap fè moun fè nou fè yon pakèt bann vye bagay paske nou pè pou moun nan pa di nou, oh, m te fè tèl bagay pou li, gade figi entèl engra. Non. M pa pè l ankò. Antouka, ann al enjoy ti vlog sa ansanm avè m. Wood gon telefòn nan men l timoun. Telefòn sa ka rete la. Telefòn nan ou nik mete la, gade w wè telefòn nan sou tout, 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 tout aplikasyon sou ki egziste. Li sou WhatsApp, li sou Facebook, li sou kont Woodly, li sou tout bagay nèt. Moun li pa t anvi ekri, telefòn nan nik rele w, telefòn nan nik sone w sou WhatsApp, tout bagay nèt. Telefòn nan rete konsa l ap move. Gade, telefòn nan travay pou kont li. Li pa bezwen anyen pou telefòn nan travay. Ebyen jodi a la m jije nesesè pou m vin chanje l pou li. Paske lè e malere ou genyen, ou menm ou se yon gran fanm, ou oblije ede malere a. Just for fun guys. Yeah. M vin chanje l pou li la. Vin fè l mennen l lan. Pou l vin chwazi sa li vle a. Ok? Mennen. Mennen, l ap tann. Pou nou kapab al achte telefòn nan men timoun nou yo, dezòd nou yo. Ok cheri m yo, ann ale pou nou kapab wè ki telefòn Wood ap chwazi, paske se mennen m mennen l chwazi sa l vle a. Se iPhone li renmen, m mennen l vin chwazi iPhone li vle a. Rete la pou m kapab montre nou tout bagay. Ok cheri m yo? You want 14 Pro Max? Yeah. iPhone 14 Pro Max, right? Yeah. And this one is a deep purple. This is a very good color, new color came in Apple. Wow. Which I think this one is Yeah. not bad. I can open this one for you too. Really, Woodley? Get down, get down. Dezòd nou yo, hein? Here you go. Which one you want? Oh. This one is best one, right? Yeah. And this is golden. You want me to open it for you? Yeah, please, thank you. Elsia. No problem, no problem. Come over. How are you? So these are the twins you bought the tablet for? Yeah. And it was not working, right? Yeah. No. I like This one best one, right? Like it? For the price? The price is just $1,100 only. 11? Good. If you put this one, it will look good. Friend? It's not a friend. He is my friend. Your dad, yes. So $1,277.77. Ok, 1270 dola, 77 dola. You are paying $1,100 for the phone, $25 upgrade fee whenever you buy phone, the Cricket charge upgrade fee. $20 for the screen protector, $30 for the case on the phone, and the cases and screen protector $94. Okay? So which card would you like to use? Debit card, debit card. Here you go. Debit, right? Yeah. $1,277.77. Yeah. And here you go, the PIN number. Baby Joy Joy. They want baby Joy Joy. Joy Joy. No, we can use that for baby Jojo. Here you go, approved. Why? And because it's not for you. It's for Elsa's birthday. It's not for Elsa. Now. Thank you. Gon pwovèb ki di pito mize nan wout ou pote bon nouvèl. Yes guys, Wood renmen telefòn nan. Alò, anvan menm m te mennen l achte, m te mande l ki tankou si l ta vle chanje telefòn ki nan men l la ka ba l ki telefòn li ta vle, li te gentan di m telefòn li te vle. Epi m te vle achte l dèyè do l wi, but m di fòk yo tou voye tout bagay sou telefòn li an sou lòt la. M di ban m vin avè l pito. E vrèman vre, m vin avè l. M renmen sa, li renmen l. So, yeah. Yes, m panse n ap wè ankò nan lòt ti videyo, guys. Pa bliye abòne, pataje, like, epi, yeah, n ap wè ankò nan lòt ti videyo.